Kòman nou ye? Pandan m ap kondwi la, epi sa pase nan tèt mwen, m ap ba yon ti opinyon m sou sa. Ok? M panse pi gwo andikap ki fè elèv ann Ayiti pa ka metrize lalang fransèz, se règ gramatikal yo. Tankou COD yo. Quand le participe passé est employé sans auxiliaire, il s'accorde comme l'adjectif avec le nom ou le pronom auquel il se rapporte. Avec l'auxiliaire être, il s'accorde avec le sujet du verbe. Avec l'auxiliaire avoir, il reste invariable. Avec l'auxiliaire avoir, si le COD est placé après le verbe, il n'y a pas d'accord. Si le COD est placé avant le verbe, il y a accord. Par contre, si le COD subit l'action sur le verbe à l'infinitif, il n'y a pas d'accord. Hey! Sa yo se te yon pwoblèm pou mwen, m pa ba w manti. Pwoblèm ke m te genyen, se te il s'accorde avec le nom ou le pronom auquel il se rapporte. Mezanmi. Il se rapporte la, se te yon pwoblèm. Depi yo frape il se rapporte la, baw, se yon pwoblèm. Di m ki pwoblèm ou nan videyo a. Èske ou pa t genyen? Si w pa t genyen, se byen. Mwen menm m te genyen. So pa.